zantray. Zantray. Imajine w, ou gen madanm ou l al kouche a kolonèl. Kolonèl wi. Wi. Tonnè boule m ap bat manzè jiskaske l fè plake. Oh shit! Imajine w, ou gen madanm ou, l al kouche a Wendy. Wendy wi. Ou alèz? Fanatik chinwaz nèt ale fò mwen. Imajine w, ou gen madanm ou, l al kouche avè Vag Lavi. Vag Lavi. Vag Lavi monchè. Ah monchè. Vag Lavi ou di wi. Vag Lavi monchè. Ayy, lavi fè mò. Ou anvi fè mò? M anvi fè mò kolonn. Ok kolonn. Kolonn. Imajine w, ou gen madanm ou. Ka di. Kolonn, kenbe w wi kolonn. Ou pran kou wi. L al kouche avè Bob Kayou. Bob Kayou. Bob Kayou kolonn. Boule m lajan pèdi. Kolonn. Bob Kayou. Se yon nèg menm nan dòmi fò pa mande Bondye pou rive l wi. Kolangyèt. Sa k fè sa kolonn? Tèlman Bob Kayou lèd li pa gen talan menm nan dòmi. Oh shit! Non plis tou kolonn. Bob Kayou gen 5 an depi l ap mache anbasad Sendomeng ki Ayiti a pou jwenn yon viza Sendomeng. L ap jwenn refi wi. 5 an? Se yon nèg ki ne sanwont, ne li pa anyen nan lavi l wi. Oh shit! Ah! Mwen menm kolonn, si m gen madanm mwen kolonn, l al kouche a Bob Kayou kolonn. M pa kache de di w kolonn. M ap bat manzè jiskaske l mouri kolonn. Ou wè fanm sa? Ou mèt pase kay ougan. Li p ap trete. Kay pastè kolonn. Li p ap trete. Kay, kòm, dyak, predikatè, tout nèg sa yo kolonn. Yo p ap ka fè anyen pou ou kolonn. Sa k fè sa kolonn? Ah! Fanm sa ap mouri mò bouzen monchè. Oh shit! Boule mi pa pran nan bouzen an. Ou wè Bob Kayou se nèg kolonn. Nan 10 160 dola ameriken m depanse pou m fè live la, m antre 65 dola ayisyen. Bob Kayou se yon nèg menm si w met milyon ladann li pap regle anyen non.